sè l la, madanm frè l la, pede di tifi yon ekip bann bagay, madanm pa m tou, ou konprann sa m di w lan? Li vin brase l tankou yon masisi. Lè m wè misye fè bagay la fè bouyi vide Mendel, m oblije l di, m ap met Dora ladan. Èske w konprann sa m di w lan? Lè l vin tounen yon pay kawòt. Misye dedouble. Ou konprann sa m di w lan? Pase mwen menm rèv pa m la, fòk e m ta wè Dora tounen a misye. M pa t ap janm gen okenn pwoblèm. Èske w konprann sa m di w lan? Pase mwen menm, m konn nan ti bouch pa gou a madanm pa m tou. Èske w konprann sa m di w lan? So, lè m gade m wè bagay la ap anpire, ou konprann, m wè misye makak misye ap fè. Pase, Mendel, m p ap kite madanm mwen baz pou m al jwenn yon fanm ki gen mari nan kay deja. M p ap fè l. M p ap fè l pou ou, baz. Si w pa konn fanm sa e ou menm. Fanm, depi fanm nan gen nèg deja, baz, e kraze, voye ale. Èske w konprann sa m di w la? Se sa k alamòd. Talè mari fanm nan konn sa, sa w tande a anba tè. Ou konprann sa m di w la? Bon, jodi an la, nan bra kiyès w ap mouri? Ou konprann sa m di w la? Nan bra kiyès w ap mouri jodi an la? Fanm nan gen mèt deja. Bon, w se yon bon frè, wi, ou se yon bon frè. Non, baz, m te tou wi la misye, jan w wè m di w la. Jis demen si Dye vle baz. Dora vle tounen a misye, m still toujou pa gen pwoblèm a misye. Ou konprann sa m di w la? Yon sèl bagay baz, misye timoun, misye gen bagay pou misye ranje nan vi l. Ou konprann sa m di w la? Bay an menm tan, w p ap asepte pou l ap fè sè w mal. Non, m di misye sa. Bon, jodi an la, ou konn sa misye fè m, Mendel? Jodi an la, m rele, m voye yon mesaj ba misye paske Dora al dèyè ti pitit li a lekòl, Dora ap pede kriye. Epi lè yo rele m, yo di m vin pran machin nan paske Dora pa ka kondi. Kounye a la, lè m rele misye, m di misye, baz, ou konn sa k pase? Ou konnen m p ap pran lanmou non. Ou konprann sa m di w lan? So, ou konnen papa, misye voye yon mesaj, misye voye yon mesaj bay radòt ban m, m pa janm okipe misye. Misye voye yon mesaj, m voye ba li aprè, m voye bay Kadash wi. Lè m gade m wè videyo gentan nan mouda m lontan wi. Pandansetan mwen menm avè w e 2 patnè nou te ye konsa. Non, li pa bon. Mario, Mario banm di w Kadash. M kanpe an kwa m ap defann ou. Pa bliye non, pa bliye non baz. Kadash New Jersey. Ou Florida a nèg sa yo. Si w konnen sa w ap fè a se yon bon bagay ou chire. Ouvè pòt la pou mwen Nadège silvouplè pou pitit mwen an. Si w konnen sa w ap fè a se yon bon bagay ou chire. Paske pa panse Kadash pral ka ede w nan anyen. Ou ka pran yon bal Florida. E bagay ki pi fasil pou moun pran yon bal Florida. E ou konn sa k bèl la Mendel? Ou konn sa k bèl la Mendel? M pa kwè w ta vle rive kote w Misye konnen m jwe tout fim wi, l ap fè frè rele m nan telefòn ban m presyon wi. On nèg ki te nan idmo jwe tout fim wi. Ou gen pwen rele m nan telefòn ban m presyon wi. Ou gen pwen Kadash di l l ap kanpe avè l. Baz, mwen m di yon nèg sa. Mario, e pa Florida nou ye non ti Fanmi nou atake, te mèt gen lame amerikèn la baz. Sa m ap fè a m ap fè l. Lame amerikèn te mèt atake pou atake fanmi nou. Yeah Mario, jan frè a pale la baz, sa w ap fè a pa bon. Lè mari fi a konnen li gen relasyon ansanm a misye, fi a gen mari l, li konnen misye gen relasyon ansanm avè a Mario. Mari fi a pran pitit li ansanm avè l pou l al fouye fi a nan pye bwa wi. Pou moun sa w chwazi kraze fwaye w. Ou konprann? Lè mari fi a, mari fi a konnen li ansanm avèk misye, li gon ti pitit ansanm a nèg la. Li pran ti fi a li t ale pou l pran l pou l antre nan yon machin ansanm avè l. Pandansetan m ap afiche ansanm avè w sou TikTok. Mwen sou tout rezo a ansanm avè w, mwen tout kote epi m gon moun k ap griyen dan sou mwen. On mouda santi k ap griyen dan sou mwen, k ap ri m. Mario, ou antò. Ke Dora t al plumen sou ou depi lè l retounen America ou pa pase ti men sou l ou pa fè l dous li tèt al pran yon moun sa m pa kè de sa mwen menm m tap bon m tap fè w vin bare m menm anndan kay la. M tonnè boule m met 2 chenèm atè m regrèt m pa fon nèg konyen m pou misye vin kenbe m. Sèl sa m regrèt. Ou te sipoze fè sa, mwen menm m tap fè l. M regrèt enfiniman m pat pran 2 jèn gason ap byen konyen m menm wè anfen m te dwe fè 6 jèn gason kanpe avè m anndan yon chanm pou m te vin fè yon pantan sou mwen. E pou te fè yo bat li. Paske gen bagay yon moun fò se derespektan sa. Yon machin 36 mil dola anba bouda w, chawony, vye bagay, bagay sal. Talè. Ou met kò deyò a machin nan. Mendel, Mendel, bon Mexico bay. Machin sa ou tande Dora ap pale w la, bon Mexico kijan machin nan achte. Donk chak vire tounen Dora gon kont lap pote m, lap pote m plent, depi l soti a machin Mario, Mario ap rele l pot machin nan vini, pot dis, pot dat. Dora te gon lòt ti zanmi l tou, m di Dora pa gen kaka sa, achte yon machin. M di w ap fè kòb sou entènèt, achte yon machin. M di bon m prefere bay 1000 dola nan kòb la pou achte yon machin. Tande, taks tonbe bay, m parèt m di Dora, e depi w annik fin jere bay, pran 1000 dola nan kòb m gen nan men w lan, ou konprann sa m di w lan, met sou li w achte yon machin. Ou konn sa misye fè? Misye plen tèt Dora, misye mete m deyò nan pwojè a, e aprè misye vin lakay mwen a machin lè m gade wè machin Dora achte. Ou tande sa m di w la? Epi misye fè Dora vin pase pèp la nan kaka. Misye ap gad si m ap monte machin nan. Hein tou li fè Dora vin pase pèp la nan kaka maril fèl sipriz. Si se pa jan w esplike bagay la la pèp la gentan panse e ou k antò Ou e li k achte, lè l di Kadash konsa l achte 2 machin ban mwen. W achte 2 machin pou mwen. Nan tou fòlman an, nan zo koko kalangyèt la, w achte 2 machin nan, nan tou bouda santi w la, djòl pouri, djòl kav. W achte 2 machin pou mwen. Lè misye wè frè l, frè l wè vrèman vrè di tifi a fè sou machin pa m nan, m pran machin pa m nan, li te ban m nan kòb la, pou m achte ti machin pa m nan pou m bay dawon sou machin pa m nan. Li poko janm pale de mwen nan. L ap fè yon Pou la vin fè konnen w achte 2 machin ban mwen yo, nou menm ki se swa koute se sa. Nan tou langyèt santi w la, nan anndan lwen w lan, nan anndan pouri w la t achte 2 machin ban mwen an. Èske nan tou bouda santi w la, lè w kaka tout mouch ap plen l lan? Èske se ladan l ou t achte 2 machin pou mwen? M tande w di Kadash konsa w achte 2 machin, m ap fè bouzen sou ou. Fè m konnen kote w achte 2 machin pou mwen an. Si se nan zoko kalangyèt la, w achte 2 machin ban mwen an. Piga l te masisi tou non. Ou te sipoze boure men w anndan l wi. Paske pou te ka masisi anndan kay la wi. Li genlè konn fwote ansanm avè l. Li ka e ti mennaj Kalash. Ka se madan Kalash wi. Mario, Mario, pa fè m vin degon, pa fè m vin gaye sou w la tande Mario vye bagay sa ou pran timoun nan gaspiye lavi tifi a ou fini avèk pitit moun yo ou pede chita fò epi di vye bagay santi se li k fò etazini se pa li k t ansanm avèw yo ta fout depòte w ankò jan yo te fè premye fwa kounya ou vin la ou fin avi ou fin manje tout ti kòb tifi a kounya ou rele kalash dòl San fè kaka sou rezo sosyo a. Mario pranm byen tande Mario m pa pou m pa gaye la. Jan w di pa kòrèk la la pa fè m gaye.